Ok, an nou fè yon ti pale sou voudou. Voudou se yon, nou pap janm ka fin esplike voudou sou yon video. Paske voudou se yon bagay ki gran anpil. M pa vle video an twò long. E voudou se yon bagay ki reyèlman gran. Voudou se anpil bagay. Men m ap fè yon ti pale sou li tou piti, sou video sa a. Voudou se yon konesans. Voudou se yon konesans. Voudou se yon syans. Voudou se yon kilti. Voudou se konprann inivè an, konprann kòsmos lan, e konprann kijan n travay, kijan n fonksyone. Sa vle di, an reyalite, majorite lan nou ignoran. Paske majorite lan nou, nou resevwa yon edikasyon kolonis, nou resevwa yon edikasyon lan men blan. Lan men blan an ki pa fè pati de voudou, ki pa sot nan voudou, e ki aprann ou pou rayi voudou, oubyen ki aprann ou ke voudou se yon bagay malfektè, oubyen yon bagay mechanste. Voudou se, kòm m di w, voudou se yon konesans. Li se yon konesans, konesans de fizik, lavi fizik lan, yon konesans de lavi espirityèl la, yon konesans de vizib, yon konesans de envizib. Men akoz de relijyon ki soti lan blan, ki kreyasyon blan, li zonbifye nou, sa vle di gen anpil konesans nou pa genyen, e an reyalite, si w vle bay tèt ou verite, nou pè, majorite lan nou pè konesans. Nou pè konesans, nou pè sa k bon pou nou. E menm dapre Labib, e sa n te di w, lan, yo di w Adan e Èv, yo te lan jaden an, Bondye te di yo pa manje fri konesans lan. Sa vle di peche an, se manje fri konesans lan. M konnen gen anpil nan nou k pap konprann sa m ap di la. Men e gwo bagay lò m ap di nou la wi, si nou vle li ouvri lespri nou. Kounye a, Bib lan li menm, li aprann ou, li di w ke Bondye te di Adan e Èv pou yo pa manje lan pyebwa ki gen fri konesans lan. Yo ka manje lan tout pyebwa, nenpòt sa yo vle, men lan fri konesans lan pou yo pa manje l. Sa a, dabò, li deja moutre w ke Bondye Bib lan, li kont ou gen konesans. E sa n te di ankò, well, m kwè, koulèv lan ki te di, lè w manje fri an, zye w ap ouvri. Sa vle di, fò nou pa, an nou pa jwe enbesil. Sa vle di, daprè Bondye lan Bib lan, li pa t vle zye w ouvri. Li pa t vle w gen konesans. E an reyalite, e sa k ap pete fyèl nou kòm pèp nwa. Nou pa, zye nou pa ouvri, nou pa gen konesans. So, kounye a la a, majorite lan nou, nou pran voudou pou bagay malfektè, pou bagay mechanste. E men rezon nou kwè sa e paske an reyalite nou ignoran, nou pa konn sa voudou ye. Lè fini tou e sa elmi nou te di. E sa blan te di. Moun nou te kale avèk voudou an e menm yo menm ki vin di w voudou se afè dyab. Men kounye a la li vin on ti jan confuse paske wi voudou se afè dyab men jan w konprann dyab lan. Jan yo aprann ou sa yo vle fè w konprann ki dyab lan, li pa an reyalite. Dyab vle di fòs. Dyab vle di eneji. Dyab pa yon moun. Dyab vle di fòs, dyab vle di eneji, dyab pa yon moun, dyab pa yon pèsonaj ou pèsonalite oubyen nenpòt sa w vle di l lan, dyab pa satan, dyab se eneji. Kounye a blan li menm li tradi dyab lan pou satan. Nou menm kòm nou an ignoran, nou dakò. Men eneji se eneji. Tout se eneji. Ou menm ou se yon eneji. Mwen menm m se yon eneji. Se eneji ki te kreye mond lan. Tout sa k lan mond lan se yon eneji. On eneji pa gen yon dat de lisans. Yon eneji pa ka kreye e eneji pa ka detwi. Tout se eneji. Sa vle di eneji pa ka yon bagay mal paske pa gen anyen k ka egziste san eneji. Tout se eneji. Sa vle di e sa dyab vle di. Men nou menm blan aprann nou ke dyab vle di mechanste, malfektè. So, lan eneji an, eneji an, eneji voudou an, eneji pèp nwa a, eneji melanin nan, se li ki pi gwo fòs, se li ki pi gwo eneji lan mond lan, paske li genyen pou fè avèk inivè an, avèk kòzmos lan. So, kounye a la, e m pral moutre w jan yo kokobe, yo pete sèvèl pèp ayisyen. Yo di w, anpil ayisyen yo met lan tèt yo ke voudou se afè mechanste. Men m pral moutre w kote w yo pran w lan pyèj. Blan pa konn fè mechanste. Men ou pa janm pran sa pou mechanste. Lè blan ap pizye peyi w, ap manje peyi w, ou pa wè sa kòm mechanste? Blan ki mete zansèt nou nan esklavaj pou plis ke 300, 400, 500 zan, ou pa wè sa kòm mechanste? Blan ki t ap vyole fanm nwa, gason nwa, pitit nou pou plis ke 500 zan, ou pa janm wè sa kòm mechanste. Men, lè w panse avèk mechanste, avèk sèl voudou w panse. Blan ki kreye zam pou pete fyèl ou, pou l touye w, ou pa wè sa kòm mechanste. Blan ki kreye fo manje, fake manje, GMO, pou ba w maladi, ou pa janm wè sa kòm mechanste. Blan ki kreye sida lan laboratwa, yo kreye kansè, yo kreye tout maladi ou wè nou genyen, daybetik, sik, tansyon, kolestewòl, ou pa janm wè sa kòm mechanste. Men lè yo di w mechanste, ou panse avèk voudou. Ou wè jan yo pete sèvèl ou. Sa vle di, yo tèlman byen lave sèvèl ou, lè w panse avèk mechanste, e sèl avèk pwòp tèt ou, rasin ou, adantite w ou panse. Men blan an k ap fè w mechanste, blan ki te fè pi gwo mechanste lan tout lemonn kont zansèt ou, ou pa janm wè sa kòm mechanste. Ou pa janm wè sa kòm malfektè. Ou pa janm wè blan an kòm malfektè. Maladi pa natirèl. Sida pa natirèl. Sida te kreye lan laboratwa blan. Kowona. Kijan yo rele maladi maladi ki te Ayiti an? M bliye non maladi ki te pran nan dlo sal paske nèg yo t ann kaka nan dlo an. Ou pa janm wè bagay sa yo kòm mechanste. Men, lè w ap, lè w panse de mechanste, lè w panse de Ayisyen, lè w panse de voudou, ou panse ak mechanste. Kounye a la, kesyon ki vini, sa k mechanste an e sa k kreye mechanste an? Nou rete lan yon reyalite, kòm blan an konn pete sèvèl nou, gen anpil nan nou ki pa konprann bagay yo konsa, men e konsa yo ye. Blan an mete nou lan, well, lan inivè an, nou gen yon, lan inivè an, lan kòsmos lan, nou gen yon bagay ki rele dual, an anglè ou di duality. Ou gen dualite. Ou gen dualite. Ou gen byen, ou gen mal. Vrèman, mal lan pa vrèman mal. Sa k genyen se negatif avèk pozitif. Gen anwo, gen anba. Gen agoch, gen adwat. Gen limyè, gen fènwa. Gen fi, gen gason. Tout bagay gen dualite ladann. So, an reyalite, sa vle di, pa gen anyen ki, ou konprann? Pwoblèm ki vin rive, blan an vin kreye yon paradigm, blan an vin kreye yon reyalite kote nou pa vrèman, yo vin kreye yon imbalance. Blan kreye yon reyalite imbalance. M pa konn kijan m di sa an kreyòl. Yo kreye yon imbalance. Li sipoze konsa, balance. Ou konprann? Balance. Dualite an se yon balance li ye. Anwo, anba, agoch, adwat. Men blan kreye yon enbalans kote e sèn negatif sèlman yo fè. Sèn negatif. E lè w fè sa, kounye a la, e lè sa w vin kreye yon pwoblèm paske tout bagay sipoze balanse. Men, lan reyalite blan kreye an, li fout ou an pakèt bann manti, li fè w ignoran, li retire an pakèt konesans lakay ou, ki vin kreye yon imbalance, ki vin fè bagay yo pa ka balanse. Sa vle di, e sa k fè w wè lan mond sa n ap viv lan, e plis mal ou wè. Mal sèlman ou wè. Ou wè gè, toujou gen gè. Gen povite, gen grangou, gen mizè, gen destriksyon. Men sa li menm se yon reyalite ki, an anglè ou ta di engineered, ki kreye pa espre. E pa nati an k pote l ba nou non. Men moun k ap dirije yo ki kreye l, ras k ap dirije an ki blan, ki kreye l, ki kreye imbalance sa a. So nou gen yon imbalance, n ap viv yon reyalite ki pa balanse. E moun ki kreye l lan se blan, sa vle di byen lè y ap jwenn nan, byen an pral jwenn yo menm. Tout mal lan ap jwenn nou menm. Paske se nou menm ki pa gen plas nou, lan sans nou pa konn kiyès nou ye, nou pa gen konesans jan bagay yo fonksyone, jan lavi an fonksyone. Nou gen anpil konesans nou pa genyen, e akoz de ignorans, gen anpil ignoran, gen anpil konesans nou pa menm vle genyen. Paske nou vin alèz lan enbesil. Akoz de Bib lan. Akoz de levanjil. ki fè nou alèz lan ignorans. O, sa m pa bezwen konnen. M pa bezwen konnen. O, m pa bezwen konnen. M pa lan bagay sa, m pa lan bagay sa. Sèl moun nwa ki kap di yon malpwòpte konsa. O, sa m pa bezwen konnen, m pa bezwen. Tout moun ap chèche, tout moun dèyè konesans. Sèl nou menm. Nou menm nou la, nou pè, o nou pè sesi, o nou pè sela, o sa e bagay dyab, sa e se bagay sesi, sa e bagay. Yon bagay ki pou ou, yon bagay ki yon konesans, ou pa bezwen konnen l paske w kite yon lòt moun fè w pè. Kounye a la ou tou di ou pa bezwen konnen l. Men e sa menm, e sa menm ki vin kreye pwoblèm ki genyen lan vodou an. Mank de konesans sa a. Paske lan voudou, ak voudou, ou ka bay on moun lavi. Yon moun ki mouri, on moun ki mouri, ou ka ba l lavi, ou ka refè l viv ankò ak voudou. A menm fwa, ak voudou, ou ka pran lavi yon moun. Men, akoz blan lave pete sèvèl nou e mete nou lan reyalite pwoblematik, e mal sèlman nou vle. A mal sèlman nou ka reflechi, men sa pa sot lan nou menm, sa sot lan reyalite ke blan kreye. Si yon bagay gen yon pouvwa, e menm jan avèk yon zam, avèk yon zam, m ka pwoteje, m ka defann yon lavi, avèk yon zam tou, m ka detwi yon lavi. M ka pran yon zam, m al touye tout moun, nenpòt moun, just because. E sa lide m di. Apre sa, m ka mache avèk zam nan, lè fini se moun m ap pwoteje. M wè yon moun an danje, yon lòt moun vini pou l atake w, mwen menm m defann ou. Kounye a la, se mwen menm ki gen chwa kijan m pral sèvi avèk zam nan. Kounye a, èske se zam nan k pwoblèm nan? E pa zam nan k pwoblèm nan non. E mwen menm kounye a la, e konsepsyon m, men konsepsyon m, ki kote n sòti? Konsepsyon nou, ki kote n sòti? Li sòti lan reyalite ke blan an kreye. Paske li etire konesans lan nou, li mete nou lan ignorans, li mete nou lan grangou, li mete nou lan mizè, li mete nou lan distriksyon, anben kisa w te vle m fè ankò la? Lèfini, li aprann ou kòm yon nwa pou rayi tèt ou. Si w kwè w se dyab, ou kwè zansèt ou se dyab, ou kwè voudou se dyab, sa k te ba w libète an wi. Zam ou an wi. Ou kwè tradisyon w se dyab. Ou kwè tout afè w se dyab. Anben kounye a la kisa w pral fè? Li nòmal pou aji kòm dyab. E lè m di aji kòm dyab lan, m pale lan sans nou pran dyab lan pou yon bagay mal. Paske kòm m te di nou, dyab vle di eneji. Dyab vle di eneji. Sa vle di n ap viv yon reyalite kote ki pa gen duralite. Pa gen duality. Gen imbalance.